bonswa. Bonswa nasyon an, bonswa enstitisyon PNH la. Bonswa a pwomosyon 25èm e bonswa a tout polisye nan tout 10 depatman an. Non pa m se Lamar Huguens. Kòm anpil nan nou wè, mwen gradye anndan 25èm pwomosyon lapolis la, mwen gen 41 an. Donk, se pa yon bagay ke m abitye fè, eksteryorize vizaj mwen atravè videyo. Paske, lòske w konstate ensekirite peyi a k ap galope, kote ke ensekirite a li frape plizyè franj anndan popilasyon an, notamman polisye yo. Donk, m te chwazi ke pa janm eksteryorize vizaj mwen atravè lè videyo sosyo, atravè lè rezo sosyo, ekskize mwa. Donk, vwala. Donk, lòske m te gradye anndan enstitisyon an, mwen te afekte jis kounye a la anndan direksyon de ladministrasyon penitansiyè. M ap fè yon ti rale tou piti sou kriz sosyopolitik mwen konstate k ap wonje enstitisyon an. Yon bagay ki fè m mal anpil, paske mwen konstate kriz la, li rive nan yon pwofondè ki ineksplikab. Ineksplikab. La choz politik se yon bagay ke m pa t janm te konprann. Depi lòske m ap grandi, m tande pale de politik anndan peyi m. M pa t janm te renmen l. Bagay ou pa konprann, ou pa renmen l. Paske m pa t konprann ce qu'on appelle les rudiments, les techniques, surtout les ruses de la politique. Donk se konsa ke m rele l, paske m pa janm konprann politik, li gen twòp riz ladan l. Yon seri de bagay ou p ap kapab konprann vrèman vre, kisa yo vle di, eksetera. Donk m pa konprann anyen nan bagay sa yo. Lòske SPNH 17 ta pral pran nesans, mwen te okouran. Mwen te okouran. Paske m te nan peyi a, byen si. Men, lòske m tande, lòske m aprann, e pral gen yon sendika anndan lapolis la, polisye ap goumen pou gen sendika. M poze tèt mwen plizyè kesyon, m di, poko? Ou kwè lapolis la pa aksepte jan de bagay sa yo? Lapolis la pa aksepte rasanbleman, lapolis la pa aksepte pou polisye ap mete tèt yo ansanm pou ke yo monte asosyasyon. M konnen lapolis la pa dakò sa. M rete, m ap analize, m ap pran son. Epi atravè de rechèch, atravè sa ke m ap tande lòske sendika te kòmanse ap fè premye aparisyon li, mwen aprann e ke sendika se yon bagay ke konstitisyon an te garanti pou ke lapolis genyen l. M etone, m etone paske depi lè m nan lapolis, pou jan y ap pale m de enstitisyon, y ap pale m de RDG, kòman e ke polisye a sipoze, ou konprann, rete ap swiv prensip yo jan a la lettre, m pa t janm atann e ke yon enstitisyon tankou lapolis, konstitisyon an ta pral kèlke pa garanti dwa pou l gen sendika. Franchman, m te twouve bagay sa yo, yo lajman opoze. Polis Nasyonal Dayiti, Sendika de la Police Nationale d'Haïti. M te twouve yo lajman opoze. Atravè rechèch mwen, m al li anndan konstitisyon an, notamman nan atik 35.3, kote ke atik sa a, li di klèman ke lapolis ka gen sendika. M te vrèman etone. M te vrèman etone. Men, lòske se konstitisyon an ki di yon bagay, m pa wè pou ki rezon m oblije etone. M di, oke, poko. M di, etandone ke enstitisyon polisyè la se yon enstitisyon ki endepandant, nou konn kisa sa vle di, li pa fonksyone menm jan avèk tout lòt enstitisyon. M di, ban m fè yon ti depoze konstitisyon an la. Etandone ke RDG a, m konnen se li menm ki baz, se sou baz li ke enstitisyon polis la li monte. Se, m te kapab di se li menm ki manman lwa polis nasyonal la. M di ban m al fè yon ti koudèy nan RDG a. M pa t gen RDG. Epi se yon polisye ki voye ekstrè a ban mwen, kote ke anndan RDG a, mwen tou etone ankò. Menm sa konstitisyon an prevwa nan atik 35.3 pou enstitisyon lapolis la gen sendika, mwen wè RDG a pale de li tou. RDG a pale de li nan chapit 3, atik 11, nan yon ribrik ki rele Dwa de polisye, yon bagay konsa. Donk, mwen menm, m te twouve l biza, m te twouve se yon bagay ki inakseptab pou ke lapolis la gen sendika, vi fason ke l ap fonksyone. Men, lòske m al gade konstitisyon ki se manman lwa peyi a, petèt ki te prevwa, ki te prevwa jan ke yon seri de jan ke yon seri enstitisyon ta pral fonksyone, gen dwa se rezon sa ki fè ke yo te gentan garanti ke enstitisyon polis la ka gen sendika. E lòske m al gade nan RDG a menm, bon, m sezi nèt, m pa kache di nou sa, mesye dam, se RDG a ki ban m plis angouman, se RDG a ki ban m plis volonte pou ke mwen te pote tèt mwen ale pou mwen patisipe anndan lit enstitisyonèl sa a, anndan lit ideyolojik sa a, ki se yon sendika anndan Polis Nasyonal Dayiti a, yon dwa ke konstitisyon an bay, yon garanti ke RDG a prevwa. Otomatikman ke m vin wè liv sa yo, yo garanti dwa sa a, m di men pa gen pwoblèm, m pa kwè si pa egzanp, mwen se manm anndan yon sendika, sa ke RDG a prevwa, sa ke konstitisyon an garanti, m pral gen pwoblèm, paske fò m di nou sa trè byen, tout moun konnen m, m se yon moun ki pè kò m anpil. M se yon moun ki pè kò m anpil, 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 anpil. M renmen enstitisyon PNH la anpil. M renmen djòb la. Djòb la se li menm ki ede mwen peye lekòl pitit mwen, fè yon seri de bagay. Pou ryen o mond, m pa t ap janm al tante rantre an, tante antre anndan yon asosyasyon, yon òganizasyon ke konstitisyon an oubyen RDG a pa pale de li. Atansyon, m p ap fè erè sa, m p ap riske pèdi djòb mwen pou pèsòn. Etan done ke mwen wè se konsa e bagay la ye, konstitisyon an prevwa l, RDG a prevwa l, m di enben oke. Lè m gade m wè sendika a se yon asosyasyon alafwa entèlektyèl e sosyo-pwofesyonèl. M di bon, kisa yon sendika ye? Yon asosyasyon sosyo-pwofesyonèl. Nan kisa ke m kapab fè lapolis tò, si pa egzanp, si pa egzanp, mwen entegre yon enstitisyon, yon asosyasyon ki la pou defann dwa a enterè tout polisye? Nan kisa m kapab fè enstitisyon m nan tò si mwen antre nan yon asosyasyon ke règleman de disiplin jeneral la, li prevwa, li garanti l? Premye minis Jouthe siyen dekrè, donk m pa ka di dekrè, men kanmenm nou konnen sa m pral di a, li siyen, se sa, dekrè pou ke sendika egziste. Se apati de la nou vin kòmanse ap respire. Se apati de la sendika kòmanse ap fè premye zam ni. E se te yon glwa pou mwen, fò m di nou sa, se te yon privilèj pou mwen. Se te yon onè pou mwen lòske m chita devan enspektè jeneral an chèf lapolis la, mesye Hervé Julien, lòske m chita devan direktè administrasyon penitasyè la, mesye Charles Nazaire Noël, lòske m chita devan yon seri de otorite ke sendika te ban m privilèj pou m chita devan li, pou m ap negosye bezwen sendika a. Se te yon gwo privilèj ke l te ye pou mwen, se te yon glwa ke l te ye pou mwen. M te alèz pou m te fè l. M te alèz pou m te fè l. Mwen fè foto, m ouvè kò m, m nan yon enstitisyon e ke lapolis pa gen okenn pwoblèm avè l. Se sendika, konstitisyon an garanti l, RDG a prevwa l. Premye minis lan ban nou dwa pou nou genyen l. Men nou konnen ke fò bagay yo fèt nan lòd ak disiplin. Nou konnen sa. Fòk bagay yo fèt nan lòd. Dayè, san lòd, san disiplin, pa gen okenn sosyete ki ka rive lwen. Pa gen okenn sosyete ki ka rive lwen. Donk, atravè les deux plus grandes missions d'un syndicat, ki se yon misyon de reprezantasyon e yon misyon de negosyasyon, m pa kache di nou sa, se te yon bagay ke m te santi m alèz pou m te fè l. M te santi m alèz pou m te fè l. Men dè ke bagay la pral rantre nan nivo politik, m retrakte m. M retrakte m. se pa san rezon, lòske sendika ta pral fòme premye komisyon li ki ta pral rankontre yon seri de wot pèsonalite nan lapolis la pou ke nou te negosye liberasyon yon seri de deteni polisye fas ansanm avèk kovid 19 lan ki t ap fè raj. Nou fè de demach enstitisyonèl, nou fè de demach administrativ pou ke menm jan e ke gen anpil moun ki te jwenn gras lòske prezidan repiblik la, mesye, son ekselans, mesye Jovenel Moïse, te demare pwosesis gras la, menm jan anpil moun te jwenn gras, nou menm antanke sendika, se toutafè nòmal, fò n fè premye zam nou tou. Premye zam nou se jwenn yon ti rezilta nan batay n ap mennen an, nou t al dèyè gras pa nou tou. Demach administrativ yo fèt, nou ekri, nou bay non polisye yo, ki toujou demach enstitisyonèl. Bon, m pa konnen, gen lè politik te vin rantre nan bagay la, ki fè jis kounya la, depi lè sendika egziste a jodi a la, Sendika pa janm jwenn yon polisye pou li libere menm kan ke se te sou pwogram prezidan an. Donk, e mes chers amis, fòk mwen di nou atravè e misyon de reprezantasyon e misyon de negosyasyon, e ki se de pli grand misyon sendika a, Nou te fini pa remake ke yon sendika anndan lapolis la se te yon enstitisyon ki nob, se yon enstitisyon ki gen tout esans li, se yon enstitisyon ki gen tout rezondèt li, lòske ou ta konsidere tout yon package de pwoblèm ke peti pèsonèl polisye avèk pèsonèl administratif anndan enstitisyon polis la te konn ap konfwonte pandan prè de 25 an depi la kreyasyon de la polis. Mezanmi, pwoblèm yo, yo te anpil vrèman vre. Yo te anpil. Pou dosye m wè ki rive devan sendika a, pwoblèm yo te anpil. E se apati de la tou ke m ta pral pran gou nan sendika a. Se apati de la tou ke m ta pral pran gou paske m te wè ke mwen gen tout vigè fizik mwen lakay mwen. Lòske m te konn ap fè kou lekòl, m te konn ansenye literati fransèz. Nou konn ki sa k literati fransèz la nan nivo reto, literati fransèz kote ke w ap pale de yon seri de filozòf ki imanis, k ap mennen yon seri de lit pou ke kondisyon moun chanje. M te vrèman alèz nan sendika a, mesye dam. M te vrèman alèz paske m santi ke entèlektyèlman palan, enstitisyonèlman, administrativman, Lamar ka rantre nan ti negosyasyon sa ansanm avèk wo kòmandman lapolis la. Jodi a mwen fè videyo sa pou ke mwen voye yon mesaj bay nasyon an an jeneral. Mwen fè videyo sa pou ke mwen voye yon mesaj bay manman m, papa m, frè m, sè m, tout pitit mwen yo, zanmi m, fanmi m, elèv ki konnen m, pou m di yo ke Mwen pa nan okenn asosyasyon kriminèl, m pa gen okenn dispozisyon, m pa gen okenn gou pou m ta patisipe, pou mwen menm la mwen vin ta patisipe nan yon asosyasyon k ap boule machin, k ap touye moun. Mwen Lamar Huguens, asasen, se dosye sa yo mete sou do m. Se dosye sa pa erè san dout dcpj politik mete sou do m e sa fè mal anpil. Sa fè mal anpil. M ap ouvè yon anekdòt tou piti ansanm avè nou. M pa ta renmen dire anpil, m wè videyo a gentan rive sou. Eskize m wi, li kapab parèt rizib, men fò m ouvè l avè nou kanmenm. Fò m ouvè l avè nou. Mwen genyen sizan nan lapolis. Mwen genyen sizan nan lapolis. Èske nou konnen depi nan enstitisyon lapolis la, a jounen jodi a kote m chita la, s on sèl fwa, s on sèl fwa m te tire e bal mwen an te touche yon sib, se te yon rat ke m te touye. Petèt sa m di a kapab parèt rizib, men s on verite ke l ye. La nature, le Saint-Esprit de Dieu, temwen m depi lè m konnen m nan enstitisyon an, m te eseye fè yon esèy avèk materyèl ke yo te ban mwen an, se te yon rat ke m te touye ansanm avèk li. Le Saint-Esprit de Dieu m'est témoin. M jire devan tout pitit mwen yo. Depi lè m nan enstitisyon an, s on rat mwen touye. Jodi a, dcpj di ke mwen menm, Lamar Huguens, mwen se asasen. Menm kan ke lajistis ap dòmi, m konnen gen yon lè l ap reveye kanmenm. L ap reveye kanmenm. L ap reveye kanmenm. M fè lajistis konfyans anpil. Anndan peyi m gen jistis. Mwen fè l konfyans. Mwen fè jistis peyi m nan konfyans. Sa ka rive, l ap travèse yon moman ki kritik kounye a la. Sa ka rive jistis la, li fème, jistis la, li an kèlke sòt privatize. Men, l ap fini pa rini yon lè kanmenm. Mwen pè sa m fè. Mwen pa pè sa m pa fè. Mwen se yon manm SPNH 17. Tout misyon ke m te genyen anndan sendika a, se te yon misyon enstitisyonèl e demokratik. Se pa san rezon ke tout kote m ap reprezante sendika a, se a vizaj nu ke mwen fè li. Jodi a la, nenpòt enstitisyon, li mèt al mennen ankèt. Li mèt al mennen ankèt depi li te jwenn mwen menm, Lamar Huguens, te leve yon ti wòch, oubyen te pase yon alimèt anndan batay entelektyèl ke m t ap mennen an, enben, li mèt pibliye l, li mèt pibliye foto m kote ke m t ap fè dezòd nan lari a. Li mèt pibliye foto kote ke m t ap fè dezòd nan lari a. Lòt dosye yo mete sou do m yo, yo menm, si pa egzanp ta gen moun ki ta vin temwanye, di wi, sa yo di a se vre, men ki kote Lamar te tèl jan, men ki kote Lamar te tèl. Bon, li t ap bon pou mwen. Men konsa tou, si pa egzanp pa gen okenn, si pa egzanp pa gen okenn temwanyaj de okenn moun ki di men ki kote yo te wè Lamar, swa nan Fantom 509, oubyen t ap fè yon dezòd kèlkonk nan aktivite Fantom, jodi a, m panse ke avi de rechèch sa ke dcpj desène kont mwen menm nan, li fo e archi fo. Mwen konsidere l kòm yon pèsekisyon sendikal. Se sa ke l ye, l pa lòt bagay ankò. Jodi a, sa fè mal lòske mwen wè Abelson Gwo Nèg ki menote. Abelson Gwo Nèg. M pa konnen tip la se yon asasen. M konnen Saj trè byen. M konnen l. M pa konnen l asasen. M pran m oze m pou m pale de li nan bout videyo a paske m pa dòmi avè l, m pa leve avè l, men mwen fè yon bout tan ansanm avè li. M pa konn si se pou angajman li, si se pozisyon li. Se yon bagay, m panse ke se t ap yon bagay ki enjis kanmenm. Donk, jodi a mwen fè kout videyo sa pou m di ke popilasyon an, pwomosyon m, fanmi m, zanmi m, manman m, pitit mwen yo, mwen pa nan okenn òganizasyon ki kapab fè Leta, mete Leta an dewout. M pa nan okenn òganizasyon kriminèl. M pa nan Fantom 509. Mwen pa ladan l. Paske m pa gen okenn dispozisyon fizik, natirèl, m pa gen okenn gou a la vyolans. Anpil moun kapab temwanye de sa. M travay plizyè kote, Kwadèboukè, m travay Akayè, polisye ki konnen m ke yo kapab di ke m son tip ki cool, ki saj. Donk zam mwen se langaj mwen, zam mwen se sa ke m ap ekri. Dayè se sa ke m te plis fè anndan sendika a, se ekri ke m ekri, e prèv yo la. Mwen gen yon pakèt bann bagay ki ekri anndan kaye sa a. Se lèt ke nou konn abitye voye bay DG, se mwen ki konn ekri majorite lèt yo oubyen korije yo. Donk travay mwen anndan sendika se te yon travay enstitisyonèl, se te yon travay administratif. Mwen pa gen okenn rapò ansanm avèk Fantom 509. M ap voye yon mesaj bay prezidan m, mesye, son ekselans mesye Jovenel Moïse. Prezidan, m konnen trè trè byen, ou pa gen okenn dispozisyon, ou pa gen okenn anvi pou ke popilasyon an oubyen yon gwo franj anndan popilasyon an ta wè nan ou yon prezidan diktatè. M konnen prezidan Jovenel Moïse, prezidan pa m nan, m konnen ou pa gen okenn anvi pou ke yon franjan de enstitisyon polisyè la wè nan ou yon diktatè. E pa vre, ou pa gen anvi sa. Ou pa gen gou sa, ou pa gen dispozisyon sa. Sa ka rive, m konnen antanke prezidan gen yon seri de pwoblèm grav ke w ap simonte, gen yon seri de defi ki drese devan w. M konnen sa. Men m konnen tou, ou pa gen anvi pou ke yon seri de moun wè nan ou yon Hitler. Jodi a, prezidan, m ap di w sa klè. Mwen menm, Lamar Hugens, mwen pa nan Fantom 509. Direktè jeneral lapolis la, mesye Léon Charles, mwen pa yon manm Fantom 509. Mwen poko janm pwente materyèl de travay mwen an sou yon moun, kèlkeswa moun nan. Dayè, depi lè m t ap gradye nan lapolis, m te di Bondye, tanpri fè m gras, pa janm mete m nan pozisyon pou m ap pwente zam sou moun. Bondye fè m gras jis kounya la, sa poko janm rive m. Mwen di Bondye mèsi anpil. Jodi a, mwen sijè a revoke nan enstitisyon an paske yo mete dosye 509 Fantom sou do mwen. Lanati, sa m wè yo, sa m pa wè yo, se sitou, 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 avan Sentespri de Dye li temwen m. Si m antò, si m antò, m dakò pou m pèdi djòb mwen. Men si m pa antò, si m pa antò, se pa sèlman reyentegre m ap entegre enstitisyon lapolis la. Gon pakèt bann lòt privilèj toujou pral vin jwenn mwen. Paske m pwòp, m klè, m klin, m klin. Se enstitisyon ke m t ap vann de sendika. Paske sendika li gen rezondèt li, li gen esans li. Paske m pral fini. M raple m lòske m te akademi, lòske m ap pase devan biwo direktè a, e yo te toujou ap fè nou resite yon atik, m bliye anndan ki ouvraj yo pran l, men atik sa m raple m de kisa ke l trete. Li t ap trete li t ap trete rapò antre polisye e minis jistis, ki rapò yo genyen, kote ke lè polisye a gon pwoblèm, se minis jistis la pou l wè. Nou konnen e ke yon minis jistis se yon moun ki tèlman okipe, yon polisye ta gon pwoblèm, w al kote l, y ap vire w an won, y ap vire w an toupi, sof si w ta pwòch li. A defo de minis jistis la, kiyès ou ka al kote l? Premye papa nou an, direktè jeneral lapolis la, bon se sa l ye vrèman vre wi. Se premye papa polisye yo. Se menm bagay la tou, l ap tounen w an toupi. L ap tounen w an toupi. Pwoblèm ou genyen an, ou ka pa menm jwenn chans pou ekspoze l. A defo de direktè jeneral la, se enspektè jeneral lapolis la. Nou tout konnen l deja. Se menm bagay la. Se an toupi y ap tounen w. E anndan enstitisyon, anndan enspeksyon jeneral oubyen direksyon jeneral lapolis, pa gen yon enstitisyon, pa gen yon biwo alò, ou konprann, ki vrèman la ki pou pran doleyans yon polisye ki gen dè difikilte. Pa gen yon biwo ki la. Si pa egzanp ou jwenn yon moun tande w, depandaman de sa ke w genyen an, si w jwenn yon moun tande w wi, depandaman de sa ke w genyen an, tan tèlman ap pase avan pou ta jwenn yon repons, yon solisyon a pwoblèm ou an, se vag w ap oblije bay. Al jwenn chèf detablisman an menm, chèf detablisman, kisa l pral di w mezanmi? Nou abitye a bagay yo deja, m nan enstitisyon, m wè kòman bagay fonksyone. Al jwenn chèf detablisman l di w men ki pwoblèm ki genyen, kisa l pral di w frè m? Sa li p ap ka fè anyen pou ou. Jodi a, se apati de feblès enstitisyonèl sa yo, se apati de feblès teknik sa yo ki te genyen, ki genyen, ki toujou genyen anndan enstitisyon an jeneral, se apati de feblès sa yo ke sendika ta pral pran nesans paske manm sendika yo, yo pa gen menm misyon ansanm avèk minis jistis la, yo pa gen menm misyon ansanm avèk direktè jeneral polis la, yo pa osi okipe ke moun sa yo, yo pa osi okipe ke enspektè jeneral la. Donk, esans sendika, rezondèt li, se nan defann polisye. Atansyon, e pa nan fè dezòd, se pa nan boule kawotchou, nou pa janm wè m nan bagay sa yo. Se pa nan fè dezòd, se pa nan boule kawotchou, men se nan sa ke m t ap fè yo. Se nan sa ke m t ap fè yo, ki se enstitisyon, ki se administrasyon, se sa yo ke m t ap fè. Jodi a, e direktè santral de la police judiciaire, direktè de la police nationale d'Haïti, prezidan de la République, M ap di nou tanpri, tanpri chèche yon lòt mwayen pou ke nou trete pwoblèm ke sendika a ta an kèlke sòt kreye ban nou. Men jodi a la, m ka fin fè videyo sa la, epi apre 2 jou sa ka rive m mouri. Wi, paske mwen gen yon manda ki desène kont mwen menm ki di ke mwen se asasen, mwen se teyoris. Nou konn kisa sa vle di teyoris atravè lemonn. Jodi a m pa ka soti deyò a la al achte yon pen pou m manje. Yo ka fizye m. E lè m fin mouri, y ap di se yon teyoris ki mouri. Li pa t janm vre. Prezidan, m ap mande w tanpri, chèche yon lòt mwayen pou ke direktè jeneral la, chèche yon lòt mwayen pou ke nou rezoud pwoblèm sa a. Paske lavi yon seri de moun anndan sendika a, yo an danje. Lavi m an danje. Timoun mwen yo riske pa wè m apre videyo sa a si ke ou pa leve avi de rechèch sa kont mwen menm. M pa merite l, li pa sanble m. Li pa sanble m. Mwen renmen prezidan m anpil, mwen renmen direktè jeneral lapolis la anpil, paske se chèf mwen yo ye. Men sendika a, li inosan tou. Se enstitisyon ke nou t ap fè. Mwen pa yon manm Fantom 509. Mwen se yon manm SPNH 17. E m pa konn fè dezòd, SPNH pa konn fè dezòd. Nou pa konn fè dezòd. Se enstitisyon nou t ap fè. M espere ke videyo sa ap rive jwenn ou, prezidan. Videyo sa ap rive jwenn ou, direktè jeneral lapolis la. Videyo sa ap rive tout kote. Jodi a mwen kriye wo e fò ke mwen se yon tip ki trè egzanplè e trè modèl.